Consider. Like it? Serye? Huh? Serye? Yeah, m serye. Oh my God, thank you, baby. Wow. I'm gonna sit. Bon, chita. Ah, chita la. Ou menm ki prepare tout sa yo, ou pa fè? Ki sa? Ou menm ki fè tout bagay sa yo? Wi, m achte tout bagay, but avèk èd chèf la. Ki lè w fè sa? Paske m toujou ansanm avè w. Ki sa? Bon, m toujou ansanm avè w. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, lè m ap monte desann yo, ou konprann, gen ti bagay m ap regle. Ou konnen premye fwa m ap fè sa? Premye fwa w ap fè kisa? Ah bon? Bon, bon premye fwa pou tout bagay. Thank you. Donk, youn nan rezon ki fè m te vle fè sa pou ou, se jis paske m reyalize ke pou m onèt, m pa t renmen feedback. M ka wè ke feedback yo deranje w, but ou se yon moun ki tèlman strong, kòmsi ou eseye pa montre feelings ou, ou konprann? Paske. M se yon moun ki vin, e tankou m vin san emosyon. Wè. Wow. Kisa w panse ki fè sa? M panse, Jerry, m tèlman soufri, m tèlman sibi bagay nan vi m. Ok, ou imajine w, yon ti kal nan istwa lan ke m rakonte w avan yè, ou ka wè kòmsi tout moun ap di yon sèl bagay, paske m bouzen, paske m twonpe yon moun. E tankou yo pran tout bagay, yo mete sou do. E tankou se mwen ki koupab lan. Sa vle di, mwen sipoze pran baton, on nèg sipoze maltrete m, on nèg sipoze frape m, on nèg sipoze vyole m, on nèg sipoze rale zam sou mwen, on nèg sipoze fè m nenpòt bagay sou pretèks ke m t ap twonpe l, ke pa gen yo youn ki ka pwouve sa. Ok. E yo menm yo pa janm poze tèt yo kesyon, konbyen fwa moun sa twonpe m nan relasyon an menm.